yon peyi. Gade sa pou n ap antere yon peyi avèk bagay sa menm. Bagay la fè mal men, malgre men, malgre men, men bagay la fè mal. Malgre men. Li fè mal men. Oh, Grid Fresh. Oh, gade misye. Oh, la, m ap kriye, men. Sa lè mwen l ap kriye pi fò, men. Sa w gen la, men? Oh, abse k nan bouda w, m pa vle peze l, men. Sa w gen? Nèg jan abse nan bouda m, men. Sa k pase? Abse nan bouda w, men. Ou kwè ti fwa la nèg yo kidnape w, ba l kout kouto ba w. Sa? Anmwey! Oh, Bondye! Oh, Bondye! Bondye! Oh, Bondye! Oh, Bondye! Ale, pa desann anba lakay ou, men. Oh, Bondye! Oh, sèl ti frè m te gen, oh, Bondye! Shit man, afè m pa bon maten la menm man. M grangou la papa. Misye, oh men non la men. Oh! Men ti frè m non te di m mouri an. Men men mwen. Sa nèg sa ap pale la? Pale, w ap, oh, w ap konnen. Oh, e bagay talè a. W ap konnen. Men mesye, bon mesye ko bagay ba. Ben mwen tout tap bon wi men. Sa ap fè manti sou mwen ou ba lou. Kisa? Lè w wè m wè misye ap fè bagay sa yo menn. M wè misye ap fè bagay sa yo menn. M ap esplike nèg yon bagay menn. M poko janm fin di misye menn si son rèv mwen fè. Non ou di konsa yo kidnape m. Anben wi menn nan rèv la menn. Bon mwen yo kidnape w menn ou mouri menn. Kisa? On rèv m te ye mesye. On rèv? A monchè pa laso menn. Nou konnen menn m pa t ap fè bagay sa menn. Anben mèt Balou jere sikonstans nou mesye m ale menn. M grangou menn.